ke w fè ankò? Santos. Sèl sa nou genyen nan bouch nou, sèl sa nou genyen nan bouch nou, fè moun pa fè anyen ankò. Wi, m ta fè w respekte pitit fi moun. Granmoun, kisa l fè? N ap fè tout afè nou, Li fin kouche pitit moun nan, l pibliye videyo. Li di pitit moun nan. Gade figi granmoun nan. A menm jan figi w, menm jan figi w e ou menm. Gade ta figi w, Son granmoun ki gen lontan, son granmoun ki gen lontan li pa fè yon bagay. Ou pa wont menm, Ou wè son granmoun ki gen lontan li pa fè anyen. Ou san edikasyon, ou pa wont. Lontan li pa fè anyen. Bon lòt moun. Ou nou kòmanse emosyonèl. Non, tande, tande. Daprè sa ki sikile sou rezo a, yo di se Johnny ki lage videyo a. Johnny. Ou san edikasyon, malelve. Depi sou figi w wè son gwo kochon ye. Ti fi a pat konn kote l t al pran la. Ti pa, ti pa. Queen Love, tande. Non men l ap joure avè m, l ap joure m ap bay blag li tonbe joure mwen m ap moutre l mwen m ka di l kaka tou. M pa pè kaka l ap di yo. Bondye di pa fè moun konfyans. Sanble mwen pap ka jwenn delivrans. N ap gen rezon si nou kondanem.